TMK Mix Prod. Mais toi aussi, tu m'as appris à regarder d'une autre façon le monde. Avec les yeux éblouis de l'enfance retrouvée, à marcher dans la vie, en oubliant la fureur et le bruit de ces temps de folie. Tu m'as appris à aimer et à aimer la vie. M pa kontan atis la kite m souflèt avanse a. Sa m vle m pap fè manzè, paske m konnen m frajil. Hey! Sa pa ti nèg m te kwaze avanyè a? Bon m mache pou m rankontre avè l. Oh, kòman w kenbe m konsa? Kòman m kenbe w? Lage m tande papa gadò tenten. Lage m di w gadò tenten. Pa manyen. Pa fè m bagay konsa. Gade misye epi poze w tande. M di w poze w aprè sa. M di w poze w aprè sa tande. Poze w wi. Lage m. Pa ka tire kou sou mwen. Y ap fè kaka. Y ap fè kaka. Y ap fè kaka. Ou ban m kou epi ou kenbe m nan kòlèt ankò. Ou tande sa nou di la. Oh, Myriam, poukisa w goumen? Lage m touye l wi. Lage m touye l. Lage m touye l. M di w lage m touye l wi. Avanse bon m di w. Lage m touye l. Lage m touye l. Lage m touye l. Myriam, bon m di w bagay. Ou wè depi w wè m rive la, ou sipoze kalm. Oh, m ap pase, m ap moute. M ap pase, m ap moute, li vini, l ap pale avè m. Bon m di w bagay. Ou wè si w gen yon bagay avèk yon moun, e pa nan lari an pou w jis kontre avè l pou w ap goumen avè l. Bon m di w, m ap pase, m ap moute, m ap sòti, li menm li kontre m la, li vini, li met men nan kòlèt mwen. Ah Myriam chérie, mwen se son moun serye w te ye, ou pa ka ap goumen avèk moun nan lari an. M te kontre l premye fwa li t ap pale avè m, m te ba l yon kalòt. Kounye a la li vini l ap pale avè m. Men ou menm, menm ke w te wè l sou sa, ou menm e pou w te bay sa vag. E pa anyen k serye w ap di la. Sa li menm li te fè m? Poukisa li menm li fè m sa? Men nan kisa nou te ye menm? Poukisa li fè m sa? Poukisa li fè m sa? Bon m di w bagay, kòmsi mwen m pa bezwen pran kou, kòmsi konsa mwen ka aji, men menm m te gentan fin separe nou, mwen Ou pa kite m te kraze figi m. Poukisa w te fè sa? On lòt fwa m ap rankontre, on lòt fwa m ap rankontre avè l ankò m ap fè l. La, si m fè nèg yo la. Jodi a la, se dènye jou m pot patwon an rapò pou nèg yo. Avanzè Vensky fè m on kaka. E Black Tip menm, a, fò patwon an ta ban m otorizasyon menm, m pete tèt misye. E misye fè m on kaka menm. Sa misye fè m nan pa posib menm non. Epi wè sa m ap di w la, e, gade. Answit, bon lè patwon an vini n a pale. Si patwon an vin nan baz la jodi an, tèt frèt, tèt glas, bagay poze. Shit man, sak cho, sak cho. Se mete m kanpe la man depi maten, se pa vin dèyè m pou n al nan baz man. Bon m kanpe la m tann misye pa pou pa gen plen. Yes, Soso. Oh! Sak gen la? Ah, nou poze la. Black Tip, ou poze la man. Ann poze nou. A, ou mete m kanpe la depi talè a menn pou n al nan baz. Ebyen, ann ale non. Enben ok, ann rive. Oh, ok. La m vin nan baz, m pa tèlman rete non. Sa w genyen, kote w prale? Paske m gon randevou. Ki randevou w genyen la, piti? On randevou on ti fanm m genyen. Ah ah! Ou nan fanm tou? Arete monchè. Gen de bagay pou pa di devan moun menn. E sèl nou k ka nan fanm? E sèl nou k ka nan fanm? Ou konnen bagay menn, timoun ou ye menn. Timoun nou ye. A ki fanm sa w pral rankontre la? Mabe. E a ki fanm ou pral rankontre la? On ti fanm. Enben sa w bezwen konnen? Ah ah. Ou te gen sa pou te di m. Enben ti fanm mwen ap ret la. Sa w bezwen konnen? Kri. Yeah, piti. Ou konn kowona deyò pa banm lanmen non frè. Ou konnen m pa alèz avè w. E pou chans ou jwenn li frè. Yo frè, m poko alèz avè w non. Kako te fè m avanse a. Fò m di w sa byen. Patwon mete m an tèt nou frè. Fò patwon ban m otorizasyon sa m favè w la. An bagay sa la toujou menm. Sa ap fini. Ah bon sa fini menm. E lè patwon an pale avè m kounya m konn sa m pral fè. Yo lè gason yo pa kenbe bon bagay tou alò menm. E fanm ki bon bagay toutan wi. W ap kaka baz. Si w di gason pa kenbe pawòl, w ap kaka. Apa piti a ta abitwe a moun. Yo met poze w tande. Antoulèka mesye mwen m chita paske bagay la. Bon tout bagay vag menm sa pral di patwon an. Ou pa bezwen di patwon an anyen menm. Ah bon m di m ap di l sa menm. Wap chita papa mesye. Enben lè nou chita mwen m ka Eh Doud, Doud wi. Ki moun atè w chita frè? Doud. Misye pa pran m pou anyen. Yeah man. Chita atè menn ba ou fè patwon l pa bon men. Mesye mesye fò n poze nou wi mesye. Sa w di tonton? Ah m ta m asepte. Mesye mesye mesye. Patwon patwon. Oh patwon oh. M anvi wè w. Dat m anvi wè w. Ou pa mandan. M anvi wè w. Patwon nou pa di tou men. Ah ou poze. Ah. Ah nou poze la. Pou nou wè w lage nou nèt nou pa konprann sa. Enben mesye avanse bay patwon. Oh ah mesye oh nou pa bay patwon respè mesye oh alèz kò patwon monchè. Alèz kò monchè oh alèz kò monchè. Ou nan baz ou monchè patwon. Sak cho patwon sak cho. Mesye kwè m te pale avè mesye m pa gen tan. Non mwen afè Travay la pran tan nan men mesye. Pwoblèm li ye. Eh patwon, ban m di w patwon, met manch nan men nou. Ou bezwen manch tou piti. Men m pa bezwen manch, met manch nan men. Sa pou n fè manch la? Patwon, misye vin la sa w konnen l di m? Li di m konsa oh li gen randevou li pral kot yon ti fanm. Jodi a fò m ta rele piti a wi pou m konn sa k pase. Jodi a m pral nan baz. Fò m ta mennen l nan baz pou l te ka ba l kout la. Baz pa l. Sa fè. Aprè lè premye a. Sa ap sone. Alo? Alo Reken. Wi, mwen nan menm lokal kote nou te rankontre a. Vin kote m silvouplè. M bezwen pou n pale yon bagay. Kounya la wap pale a moun sou moun la nan telefòn. Alò piti a gen telefòn. Mesye, n ap gen ti grangou nan mitan nou mesye. M ba li non. Yo, m ba li. Yo. Kounya ou sèl patwon ki respè ou pa ka di m ale osi men. Ale non men. Se la. Ye, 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 ti reken. Yo, Enben sa w fè patwon pa di m anyen non. Mesye, nou te mande manch kwa, mesye, m al ba nou manch. Enben ok, oh. Bon, sa m ap chache Jere nou, jere nou patwon. Jere nou, lage nan men nou. An palan de sa, m gen anpil pawòl pou m di w. Misye. Patwon an te ba w bagay, kite patwon an bay la avan w pale. Koute patwon, m ap pale avè w. Misye fè m yon derespektan avèk ou konn Vensky. M te di w misye kite baz la. Oh oh! Patwon yo di k ap tcheke ti fanm mwen an. Oh wi, avantyè misye wè m. Pase m ap pase sèlman wi. Kounya ti fanm nan kanpe, li just salye m sèlman. Oh oh misye nèk pase, misye pran fanm ni l ale, sesi sela fò ta di e madanm ni bay. Enben an kondisyon patwon, misye te fo frekan answit nan papa. Pa bay misye manch non. Pa met manch nan men misye. Ou dèyè manch wi, ou bezwen manch ou nèg. Ou konn sa misye fè m ankò? Misye di m on pakèt kaka. Oh misye di oh l reve m, li jwe 07 34, oh m tande l fè konbyen milyon, patwon kòb sa misye, misye sipoze negosye lajan. An palan de sa, verite pa kache. Si nèg la fè sa, l pa ka. Non, anben kòb sa fò l negosye l avè nou. Men baz, men kòb la, kot kòb ou fè a? Mwen, se de kòb la vòlè foure m yo pran kòb la nan men m. Manti patwon. Patwon fè sa w fè a tande patwon. Ou konnen ou bral travay men. Ti pilòt sa ap vin di m manti. Pandan m ap sot de kòb la patwon. Patwon, kisa? Sa e pou mwen? E. Kat plezi misye. Non patwon an sipoze ban m manch mwen. Men patwon ban m kenbe sa toujou pou patwon. Non, di misye pou di sa pou m fè e nou. Bay misye sa patwon. Bay misye sa. Yo pa sipoze ba avan m non. Anben ok patwon bay misye zam. Kounya patwon ap ban m pa m nan la. Mwen m pa jwenn patwon. Kounya gade, e nou plis mare. Ah, patwon, jan m wè a la, fò n degaje nou, nou travay pou nou pot kòb pou ou, wi. Wi. Paske jan m ap gade bagay yo la, patwon. Avan nan di sa, mesye. Ou pa lage nan vòlè? Nèg k ap tcheke ti frè m nan, sa n ap fè pou li mesye? Ah, patwon, mwen ban m otorizasyon m plen tèt misye. Misye merite ke pa 5 souflèt nan bòdyòl li. Patwon, an palan de sa, m te gen yon de kòb zam pou misye. M mèt fout misye de kòb zam. Non, fè pa l, fè pa l, fè pa l. Si w ba l kòb zam, m a tire l tou. Ou pa di misye fè pa m la, patwon. Si patwon pa kenbe m la menm. Venski a mesye, nou chèche misye, mennen misye nan baz. Non, ok. Depi m cheke, nou pa bezwen tout tiye misye. Mesye, baz pa trayi baz, mesye. Baz pa trayi baz. Ok, patwon. Yon nèg fè yon bagay, n ap pale avè l an nou. Kòm ou pale avè nou, mesye, konprann nou, men pa panse sa misye fè m nan m pa ta ka plen tèt li non, baz. Ou wè si w pa t gentan ban m zam menm mande m te ka mande prete m plen tèt misye, baz. Sa k genyen menm? Anyen non, moun poze yo menm. Bon, se te. An palan de sa, èske ti renmen yo byen di la? Piti, bon konnen di la n ap ka fè li. Dakò. Ebyen, pa gen cho non. Jodi a m pral nan baz avè w pou n negosye bagay yo. Men pa gen cho non. Men sa w ap fè, n ap tou ale? Ann tou ale. Ebyen, ok. Kòm ok patwon, sa k genyen, ou te rete pou te met nan men nou, ou fin met nan men nou kounya patwon, ou pa bezwen pè ou life, kounya la m pral tcheke la, kòm ou di m, mennen misye ba ou oubyen tou plen tèt misye. Mennen misye ba ou. Non, mennen misye nan baz. Ok patwon, mwen m lage. Ou pa lage nan vòlè pou vòlè ou nan patwon. Mwen m lage. Yo, gon jan pou pale a moun tande. Mwen m lage. Chè m di gon jan pou pale a moun frè. Patwon pa di misye fè pa. Yo, yo, resan, resan. W ap jwenn mwen bò ti bank anba a tande. W a vin, w a gentan vin tcheke m. Ok, w a men mwen, m ap plen tèt ou wi papa. E la pou ta mwen konn figi misye wi mesye. Anben ok patwon, sa n ap fè. Dakò patwon. Bon ou konnen m toujou fè dènye lè. Ou pa ban m bagay non patwon. Ale non menm. Ale non. M gentan vi pawòl la menm. Kòm patwon ale la poko di m m pap tou plen tèt ou la. Misye fè bagay la nan menm la. M ka pran nan men m fout pete yo avè l. W ap vin pale kaka. Ale frè. Mwen wè patwon te Ou mèt ale baz. Ale vit non menm. Tèt Bondye m fout mwen bagay wi. Grapyay. Ok. Kèt. M kwè answit patwòn nan konn la avan mesye. Papa m la avan kòmsi l ap gade pou mwen. Oh, kot patwòn nan? Depi talè a m chita la m pa wè patwòn nan. Bon se patwòn nan ki te pou la avan. Ah, nou konn vin jwenn li la wi. Ok. M pa konn sa k pase jodi an non. Patwòn nan genlè gon pwoblèm jodi an. M pa konnen, n ap rete pou n wè toujou. Ebyen, n ap gade pou n wè. Bon, an palan de sa, men yon moun ap vini. Kèt mesye, ban m di w, konn sa k sot pase Miriam la? Oh, sa k gen la ankò la? Chita non. E m panse e patwòn nan k ap vin la wi. Sa k fè sa? Paske m panse se li menm ki ta pou la avan, m wè se. Patwòn nan konn la avan, nou wè e nou k la avan. Ebyen, li dèyè l ap vini monchè. M panse se yon pwoblèm li te ka genyen wi. Oh, n ap tann pou n wè. Kèt, tout patwòn nan pa gen tan vini. Jan m wè medam sa yo chita konsa, ban mwen vini. Ta Miriam, di m sa k te sot pase w a manzè a. Oh, m te tou vire kite l wi. Oh. Poze, nou poze la wi. Kot patwòn nan? Bon, m konn se patwòn nan ki ta pou rive la. M pa konnen, m panse m te ka jwenn li la wi. Bon, a chak moun m wè k ap rive la, m panse se patwòn nan k ap rive la wi menm. Li dèyè l ap vini. An palan de sa, kòman w ye menm? Ah, ou konnen. E ou menm? Ah, m la. Konnen. Ou wè mwen menm gon bagay ki sitèlman ap trakaje nan kè m. Sa k gen? Ah, lè m te kontre w avantyè a. Kisa? Kisa l te ye la? Oh. Pou jan m te wè w t ap reyaji avèk ti nèg lan. Oh! L ap fon bagay avè m. M demoutre l sa m ap fè l la, sa pou m te fè l ankò? Oh, oh. Oh, li pa pote m byen ditou. Kisa l pa pote w byen an? E pou te vin bay sa nan baz, si patwòn nan pa ka. M ap sòti li kontre m l ap goumen avè m, mwen m demoutre l sa, ok? Sa vle di Miriam ou nan goumen nan lari? Bon m di w bagay, wè e pou te di, e pou te pale sa nan baz lan, si patwòn nan pa t kapab fè reyaksyon, nou menm nou t ap reyaji jan nou kapab. Oubyen ou menm ou t ap reyaji jan w kapab, men ou nèke rankontre, m pa renmen. Medam m pa t konn sa. E kont rankontre, sòti m ap sòti m rankontre l m wè l, jan l aji avè m nan m pran l jan, ok? Chet mèt la fòm ta al nan baz nan baz sa va. E pa tonbe. Sa w te gen avè l menm? M ap moute, m ap sot anba, m ap moute, pandan m ap moute m rankontre avè l. Lè m gade m nèk papi met men nan kòlèt mwen. Oh, medam, men patwòn nan. Nou fè sa. Bonswa medam. Bonswa patwòn. Kòman nou ye medam? Ah, nou anfòm patwòn. Kote Sweet la medam? Ah, nou pa wè l. De talè a m chita la, nou panse li k t ap rive la avan nou, nou wè li poko. Menm si kwè l ap vini kanmenm. Si e pa yon pwoblèm li genyen, l ap vini kanmenm. M panse fò l ta vini avan. Mwen m panse se ou menm pou n ta jwenn la avan, se m wè se Woodland nou jwenn la avan. Vrèman? Wi. Nou konnen fò n mache avan. An palan de sa patwòn, ou gen nanm ou wi, ou pral lage nan men nou kounya. Medam, nou poko. W ap ba nou sekirite nan lari a la kounya? Wi. Se Dayou, answit la pou gen. Bon, nou pa wè answit la. Nou pa fouti gade nan se pa fini. Ou pa bezwen gentan sou aksyon, ou mèt lage l. E wè mwen k vin avè l ou mèt lage l, e mwen k di w lage l patwòn nan. Depi yo di poze. Poze patwòn. Ou mèt di istwa la e piti a. Ou vin a tout sa la menm. Wi menm. Ou pa bezwen fistre non piti. Oh, mwen menm djanm ba konm pou m pa Ou pa bezwen fistre, mwen k vin avè l. Ou vin nan baz menm. Ou pa bezwen fistre menm. Ou fè m pè. Gamaliel ka vin chita la. Fon ti avanse. Dayou, ou twò lwen wi. Paske misyon an e pou pa Gamaliel. Mwen ka pase la patwòn. Wi. Ou konn sa k fè m t ap ret nan tèt li? Sa k sa? W ap vin la yon moun ou pa menm gen menm pou di m sa. Just. Baz la pa pran gason. Atann. Just m te sou wout la, li te ban m nimewo l, m te bezwen bagay nou t ap pale a. M te bezwen l, m te jis rele l pou l vin la menm. Ou pa panse se yon toutè l ye? M pa kwè sa. Si bon malè k rive, w ap jwenn avè m wi. M pot bagay pou nou wi, answit. M wè manch nan mwen wi patwòn nan. Wi, gen bagay. Ebyen men li patwòn. Answit. Gen bagay nan men nou. M santi m gen bagay nan men nou. M pa ba nou l, m pa ba nou l pou m di w pou n al bagay non. E plan an pou n ban mwen. Piti, ou ka vin, vin fon ti, vin fon ti mezo la. Chita, men, chita. Chita pou chita, monchè. Chita pou chita. Chita non piti, genlè pa sak defon nan men. Chita! Chita non. Oh. Ou chita twò lwen. Avanse, avanse. Ou twò lwen. Patwòn nan ou mèt bay piti an chans, ou mèt leve piti. Avanse non men, nou twò dèyè. Al jwenn, al jwenn jennonm demwazèl. Ti mesye. Ann ale. Piti a fòkè anpil. Genlè di anpil wi. Piti a vin la, se pou plan baz la. Yo men afè si e pa ti priyè ou montre m nan la m kontre yon ti fanm pi ba, ti fanm nan manke bat mwen. E vre mesye. Wi. Mesye. Misye montre m yon ti priyè papa. E se pa ti fanm ou te di ki t ap ban nou flè a? Yes. Yo misye te montre m youn tou, m konn sa misye te montre m nan, misye kòmsi montre m tankou la depi m si wè si m ansanm avèk misye la misye gen dwa sove m. Tankou la si tankou mwen menm avè l nou nou yon kote la yon nèg bare nou la, gade m ka alèz kò m. Mesye an pale de sa m gen koze pou nou wi mesye. Mesye m ap pote nou rapò mesye antoulèka mesye. M anfas patron answit patron an wi mesye paske avè m kwaze misye avèk yon ti fanm misye ap pale men sa w konnen m fè misye wont wi m nèk pran ti fanm nan m vire m ale. Oh konbyen kòb m gen nèg yo pa ka fè anyen. Pandan se tan menm Ah m pa pran manti. Nèg anben si ti fanm nan si ti fanm nan yon mennaj li te li twò mal. Sa k gen mesye? Sa k pase? Oh sa k pase menm menm? Bon mesye pou nou pa. La wap pale a yon moun ke ou renmen ou yon moun nèg ou ni moun nan kanpe dèyèl la konsa moun nan di w pa pale ok se si se vide moun nan tap vide l atè kounye a la men ki ka w. Yo atis, ou wè vid atè sa, fòk se te fòk se te mwen avèl ki tap vide atè tande frè. Jis ou parèt dèyè lòdi m pa pale m deja wè. Bon se kèk bagay wap tande. Jis m konnen kòm nèg kounya yo frè yo toujou bay, m panse kèk ti mo tap pran nan bouch mwen e si w te ka al pale avk yon lòt. E vre? Wi. Ebyen mèsi baz. Ann ale cheri. Ebyen ok pa chalè non. Eeyy tèt chaje. Oh, sa w gen la menm? Yo, ou kwè e pa pou sa e m te fè w avan e a ou di ou te bezwen kounya? Oh, oh. Konsyans w ap repwoche w baz. Kisa k repwoche m? Ah, wè sa w te fè a. Yo gen de frekan ou pa dwa. Bèl bagay sa.